Mes amours, jodi an m ap pote yon pwodui pou nou 100% natirèl chokola. Ayisyen orijinèl. Rete branche. Nou pral met website, telefòn, tout enfòmasyon pou mete order w. Pa bliye, woy, kot nèg lakay lan la? Kot nèg lavil lan? Se mwen menm wi, nèg lavil la yo t ap mande pou mwen. Men mwen, m toujou sou beton an, sa pa sòl la klere byen klere. Mezanmi, jodi a se pa blag nou vin bay. Jodi a nou vin pale sou yon pwodui ki pral ede w fè w rechofe, pale de li menm ki se bon bagay. Kisa l ye? Se yon kakao. Pwodui sa se nou k fè l wi, nou kreye l wi. Pa gen lòt non. E non nou l ap pote. Bon m di w, jodi a nou vin ba w plis detay pou w pa al achte ankenn fake kakao ki pa gen yon move gou, ki gen move gou. Pa nou an se bon bagay li ye. Fake hot cocoa. Mezanmi se fake hot cocoa wi. Tande byen, rete branche avèk nou, n ap ba w plis detay oubyen plis detay, nou pa pale anglè, se ayisyen ayisyen. Ou pa konprann nou paske menm blan yo pale kreyòl tou. Sonje byen, rete soude ansanm avèk nou, rete konekte, nou gen pou n pote w tout bagay sa yo, pale w plis de li menm. Monchè, mezanmi. Hey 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 Kòman nou ye kòman nou ye mezanmi m vin nan kay la la pou m di nou prepare nou paske nou gen chokola tèt chaje bon bagay bon savè k pral vin jwenn nou la kòmanse prepare w lè l vini pou nou ka kouri pran pa nou an paske m pap ba w manti chokola sa tèlman bon si w pa kouri pran pa w la avan ou ka pa jwenn ok pa fè egare bat pou kouri pran pa w la avan.